Ey Alpha, m konnen anpil nan nou nou gen pwoblèm sa. Ki pwoblèm? Se lè ke n ap pale avèk yon fi, tankou n ap met may sou li, n ap bat pou nou konvenk li, pou nou te ka renmen avè l, pou nou te ka jere yon relasyon. E fanm nan li menm li kanpe dan, li pa vle nou konn nou renmen. M konnen ke sa konn ba nou anpil pwoblèm paske nou konn tèlman renmen fanm nan, nou mete tout tòk ki egziste, nou wè nou pa ka bon. Enben Alpha gen kèk tòk ou potko mete. Enben nan videyo sa m vin ba ou yo e m vin rezoud pwoblèm ke ou pa ka bon an. Yes, sou ADS Julien, se bagay sa yo nou fè sèlman. Donk e ou menm ki nouvo sou chanèl la, ADS Julien la pou l rezoud pwoblèm santimantal. Li la pou l fè w bon sou nenpòt fanm ke w ap koutize a. Ok, èske w kwè? Èske w prè? Èske w prè? Wi, ADS Julien se sa l fè sèlman, ba nou bèl SMS, bon jan videyo k ap vrèman itil nou nan vi santimantal nou. Ann antre dirèkteman nan premye SMS lan. Mwen vrèman renmen w bro, men se sèl ou menm ki pou ta ban m chans pou m antre nan kè w. Paske ou se yon sous dlo ke m vle genyen. Mwen vle posede w bro. E sesi pou tout vi m manmi. Je t'aime. Ou konn sa k fè m fè w ale konsa Alpha? Se lè w tankou gentan fin di ou renmen l epi li menm li di w a nou pap ka renmen swa l di w l gen mennaj osinon li di w li pap ka renmen avè w epi se fini. Enben se sa fè ke m ba ou SMS sèk sa pou lage nan kòlèt li Alpha. E sa pa anyen toujou. Sèl grenn tòk sa, li pap ede w bon. Se lè w pral lage avèk rès 8 bèl SMS ke m pral ba ou yo ki pral ede w jere sa. M konnen ke anpil nan nou nou nan sitiyasyon sa vre. Pase depi se Alpha w ye, w ap toujou gen fanm w ap met may, w ap toujou gen fanm ke w ap koutize. Ok? Ebyen ale avèk sa ankò Alpha. Franchman, si w te konn fason ou fè m swaf ou nan vi m, ou t ap tou prè pou w lage kè w nan men m. Franchman cheri, premyè fason mwen te ka pi ere jodi a, se si w ta dakò mwen antre nan fon kè w ti manmi. Waw, wè la, ou kòmanse pase tòk yo a wo nivo. Sa se tòk a wo nivo ke w ap ba li. Wè la, ou pral kòmanse pran tèt li yon lòt fason. Sèlman ou menm, kote w kòmanse met may la, pa lache. Toujou pèsevere tande, paske ou di fanm nan konsa ke franchman si l te konn fason li te fè w swaf li nan vi w, li t ap tou prè pou l lage kè w nan men l. Waw! Sa s on bèl SMS mesye. Sa s on bèl SMS. Pokipe w, fanm yo pa janm difisil vre. Pou l ka difisil men pou yon lòt li vrèman fasil. Sèlman ou menm avèk ti may ou, ou ka chavire bonèt li. Men yon lòt ankò Alpha. Cheri, gen de dènye eksperyans nan lanmou, se avè w mwen vle fè l. Ou se sèl fanm mwen prè pou m renmen w ak tout kè m. Mwen p ap vin ofri w sa k pa vo w, men mwen vle ofri w tout kè m. Paske mwen renmen w. Waw! Ok, sa se yon SMS m ka di ki vrèman womantik. Ou konn sa k fè m di l vrèman womantik? Jan ke m toujou di l, lè w ap ekri yon fanm, depi l gen yon pati ki vrèman womantik, ou fasil pou chame fanm nan. Paske fanm, lè w wè l ap li, si w wè l ap li yon bagay ki gen rapò avèk santiman, w ap wè pi fasil li plis renmen li sa ki gen pati womantik yo. Paske lè yon fanm ap li sa ki gen pati womantik yo, tèks la plis enteresan pou li, li plis enterese pou l li. E sa fè pati womantik yo, ou sipoze lage l nan kòlèt li. Ekri l konsa ankò Alpha. Cheri, mwen santi m domine a chak segond ki pase nan vi m. Se lòske a chak segond ki ekoule, mwen vin konnen ke ou pa nan vi m, sa rann mwen dekonsantre, sa rann mwen mal alèz. Mwen renmen w san rete cheri, ou mèt kwè m. Waw. Ban m pran l pou ou ankò Alpha, sa bèl. Cheri, mwen santi m domine a chak segond ki pase nan vi m. Se lòske a chak segond ki ekoule, mwen vin konnen ke ou pa nan vi m, ou pa fè pati vi m, sa rann mwen dekonsantre, sa rann mwen mal alèz. Waw. E si m konseye w Alpha, ekri l konsa. Apati de talk sa yo, ou pral kòmanse, si fanm nan te kòmanse tankou pa t vle ekri avè w, m garanti w l ap ekri avè w kanmenm. Wi, l ap ekri avè w. Ann pase avèk yon lòt ankò alfa. Sa ka rive ou pè renmen avè m paske ou met nan tèt ou ke m se youn nan vakabon yo. Men kite m di w sa, yon gason ka toujou vakabon. Se lè li poko janm jwenn moun li renmen an. Ok Alpha, ou konn poukisa m ba w egzanp sa? Gen fanm nan ki konn, pandan w ap pale avè l, li konn ap di, ah e vakabon w ye, tankou bagay ou plen fanm, bagay sa yo. Oubyen, ebyen SMS sa, se SMS pou lage nan kòlèt li. Ou wè akoz de SMS sa, li pral, ou pral kòmanse tire tout dout nan tèt li. Paske ou di fanm nan konsa ke sa ka rive li pè renmen avè w paske li met nan tèt li ke w se youn nan vakabon yo. Ou di l konsa ke yon gason ka toujou vakabon, men se lè li poko janm jwenn moun li renmen an. Fanm nan pral gentan wè, ah, sa son pawòl, e pa nenpòt gason k ap gen l nan bouch li. Yon vakabon an antye p ap gen pawòl sa nan bouch li. Ok Alpha, e la ou ka tou jwenn chans ou pou renmen avè l. Ebyen men yon lòt SMS ankò Alpha. Cheri, pi gwo erè mwen fè nan vi m, se paske mwen t al kouri renmen san ke mwen potko rankontre w. Paske mwen te vle pòt kè m se pou ou pou l te premye ouvri. San ke ou poko antre ladan l, mwen gentan santi w ap viv nan fon kè m. Please, mwen tanpri cheri. Yes, kisa nou konprann de video sa? Èske nou renmen l anpil? Èske l fè lòlòj nou vire? Wi Alpha, ou mèt pran tout SMS sa yo, ekri l, epi vin ban m yon rezilta. De ou pa ka bon, m garanti w m gen lòt talk toujou k ap ede w bon, k ap ede ou fè lòlòj fanm nan vire. Ok Alpha? Yon lòt ankò Alpha. Mwen garanti w ke si w antre nan vi m, w ap jwenn kè kontan, lanmou, afeksyon. Kòm mwen pa ka fin site yo pou ou, men mwen si ke lè w antre nan vi m, ke m ap fin site yo pou ou. Ok. Ou pa konnen gen de fanm ki pran kou nan lanmou? Gen fanm ki pran kou nan lanmou, osinon gen fanm ki konn ap viv lanmou, e poutan a nèg yo te ye a, yo pa t janm jwenn lanmou, yo pa t janm jwenn afeksyon. Ah, ou pa konn sa? Ebyen, alèd de lanmou, afeksyon ke w pwopoze l la, m garanti w li ka eseye, eseye avè w, eseye fè yon relasyon avè w pou l wè èske w gen bagay sa yo lakay ou vre. Bon, si toutfwa li eseye, li wè w gen yo, m garanti w l ap kenbe w. Ou konn sa fè sa paske l ap wè w se yon gason ki kenbe pwomès ou, ou te gentan pwomèt li avan ke nou potko renmen. Poutan lè nou vin renmen, li wè w toujou kenbe menm pwomès la. Wi, l ap tou ret avè w. Ok Alpha, ebyen men yon lòt ankò Alpha. Cheri, mwen p ap ba w manti, ke m se ou li dezire. Ou ka met nan tèt ou ke m se vakabon, mwen plen lòt fanm. Poutan se pa sa. Mwen vle w antre nan vi m, petèt se ou ki pral fè m santi m ap viv yon lanmou san parèy. Se apeprè youn nou te sot pale talè a. Kote lè fanm nan toujou ap di w konsa, a ou se vakabon, m pa ka renmen, ou plen fanm, bagay sa yo. Enben se avèk SMS sa pou defann ou. Wi, fòk ou defann ou, m konnen se alfa w ye. Ou pa kab dakò fanm nan ap di yon sèl bagay poutan w rete la senp. Tandiske w plen bagay pou defann ou. Ou pa dakò non? Enben si w dakò kite yon like, kite yon kòmantè. Wi kite yon kòmantè, pataje l. Ann antre nan lòt SMS sa ankò Alpha. Si w te konn konbyen fwa ou mete kè m nan divizyon ak lespri m, ou t ap di non, se twòp pou mwen. Tanpri baby, kisa m ap bezwen pou m posede w? Paske mwen toujou imajine w nan vi m. Silteplè boo, antre m nan vi w. Ayy, gad yon SMS mesye. Si l te konn konbyen fwa li mete kè w nan divizyon ak lespri w. Sa vle di se lè w ap panse wi. E si l te konn konbyen fwa li mete w nan panse. Li t ap di w non se twòp ase. Epi w di l konsa, ou di l tanpri kisa w ap bezwen pou posede l paske w toujou imajine l nan vi w. Waw! Èske w pa renmen SMS sa? Wi, SMS sa, m gentan konnen ke sa se yon SMS ki vrèman ap itil ou nan moman an. Wi, l ap itil ou. Paske si l pa t ap itil ou, ou pa t ap janm gade videyo sa. E m garanti w tou plen lòt bèl frap k ap soti. Wi, se ou menm ki pou rete, toujou rete atantif pou lè m ap lage frap yo, pou w toujou la. Paske sou ADS Julien, se sa nou fè sèlman. Kit YouTube, kit TikTok, ADS Julien. Pa gen lòt ankò. Ok? Ebyen, ok, se sa m t ap ba nou nan videyo jounen jodi an. E ou menm, si w prè pou achte liv lan, e nan liv lan, w ap jwenn 102 paj ki plen bagay lanmou, bagay sa yo, k ap ede w konvenk yon fanm pi fasil, k ap ede w fè yon fanm damou pi fasil. Ok? Sa vle di, se ou menm ki pou pase achte liv lan. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, w ap ka resevwa l. W ap ka resevwa l sou WhatsApp ou, baton chokola. Ok? Ou ka peye pa MonCash, NatCash. Ou ka peye pa Minit Digicel, Minit Natcom. Ok? Alò, pri liv la se 300 goud. 300 goud. Goud. E pa dola non, goud. Ok? M ap kite nimewo a si w enterese, w a pase ekri m pou achte pa w la. Ok? E n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se ADS Julien.